Gen yon fraz selèb ke m sonje, se vre m pa sonje moun ki ekri l, ki fè l la. Fraz la di konsa, mond lan gen ase moun k ap kritike, ou pa bezwen ajoute ladan l. Wè maten an, m ta vle ankouraje w pou w oze fè pati moun k ap ankouraje yo pito, olye w fè pati moun k ap kritike yo. Ou konn sa vrèman, pa vre? Gen moun ki pran plezi yo vrèman ap kritike, denigre, kòmsi yo toujou jwenn yon bagay ki p ap mache nan yon bagay, nan yon moun, nan yon inisyativ. Sa ka toujou rive gen bagay ki p ap mache, men yo chwazi vrèman fokis sou sa sèlman. Alòke gen anpil bagay pou ankouraje. M pa kwè gen pwoblèm avèk kritik, pa vre? Ou ka toujou fè de kritik konstriktiv, pa vre? Men se pou ede moun nan avanse. Chwazi ou menm fè pati moun k ap ankouraje a, k ap epole a, k ap di moun nan bravo, kontinye, m kwè ke w kapab. E m garanti w, sa ka fè gwo efè sou yon moun lè w ankouraje l, lè w bat do li, pa vre, w di l, kenbe la, kenbe la, avanse. Ankourajman m maten an pou ou se oze fè pati moun sa yo k ap ankouraje, k ap selebre, k ap ede moun avanse.